Basis la fè m tande w. Jezi sèl, Jezi sèl, e ke sa paix remplisse mon être. Jezi sèl, Jezi sèl, cet ami, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur. Sa main essuie et gouttes. Yes, yes, yes. Doux Sauveur, doux Sauveur, dans le danger, toujours il me. Kote ki sa? Jezi sèl. Kote ki sa? Kote ki sèl? Dans mes soucis, à lui je reclame. Jésus, kote ki sa? Leve men w. Cet ami connaît mes âmes. Yes, yes, yes. Son amour guérit ma douleur. Sa main essuie et toutes. Doux Sauveur, doux Sauveur, doux Sauveur, doux Sauveur. Leve men w di sa. Doux Sauveur, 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 doux Sauveur. Maestro, maestro. Sere m pi pre ou, tou pre kè ou. Ou se trezò mwen e ou sovè m tou. Kenbe m, o kenbe m, Bondye damou. Fè m jwenn yon kote pou m kache nan ou. Fè m jwenn yon kote pou m kache nan ou. Sere m pi pre ou, mwen pa anyen. Mwen pa gen ofrann pou Jezi wa mwen. Sèlman yon kè ki tou plen peche. Lave m Jezi, san ou koule pou mwen. Lave m Jezi. Sere m, sere m pi pre ou, mwen pa anyen. Sèlman yon kè ki tou plen. An nou chita, an nou chita. San ou koule pou mwen. Lave m Jezi, san ou koule pou mwen. Sa kapab lave peche. Anyen pase san Jezi. Sa kapab geri tout fyèv. Anyen pase san Jezi. San li, san ki chè pase lò. Li wete m nan lanmò. Nanpwen lòt sous ankò. Anyen pase san Jezi. Amèn. Sa vle di ke si nou pa tèlman prese, m ta fè yon ti jan tan ankò. Paske pou m kapab start nou, pa vre? E pa vre? Sa nou panse? M gade lè a, wi. Menm si tout moun ta leve kont mwen, kè m pa sote. Bondye konnen fidèl. Menm si lanmè a ta vin pi move. Fè m tande w. Bondye, ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen w ap aji. Jezi toujou la, ou. Nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji. Tande byen. Ah. Bondye sa tèlman bon. Lè w nan prezans li, ou vle fè lwanj pou li. Ou pa bezwen pè paske se 2 semèn n ap pral preche. Nou vle di Bondye yon mèsi espesyal. M ta renmen tout legliz la kanpe men anlè epi di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. An nou di Bondye mèsi non. Frape men pou le Seyè. Frape men pou le Seyè. Ay, nou mèt chita. Ay. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Nou mèt chita, wi. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. An fransè. Oui, tu es le Dieu très-haut. Oui, tu es le Dieu très-haut. Fè m nan sa. Oui, tu es le Dieu très-haut. Oui, tu es le Dieu très-haut. Très-haut. Oui, tu es le Dieu très-haut. Oui, tu es le Dieu très-haut. Matthieu chapitre 3. Matthieu chapitre 3. An nou li le verset 10. Men an nou li vèsè 9 e 10 la. Men vèsè patikilye a, se vèsè 10 la, wi, si m pa twonpe mwen. Vèsè 9, plizyè la konye, plizyè la rasin. An nou lanse makomè. Makomè lanse pou mwen, Matthieu chapitre 3. Vye bwa sa? Wi, rach la deja tou pare. Matthieu chapitre 3, vwala, vèsè 10 la. Men an nou lanse vèsè 9 la, e tounen nan vèsè 7 la, mon cheri. Tounen nan vèsè 7 la pou mwen, pou n al chache yon ide ladan l. 7 la, pou n al chache yon ide. Trè byen. Mais voyant venir à son baptême beaucoup de Pharisiens et de Sadducéens, il leur dit, race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir? Ann ale, ma fille, on dit monter. Produisez donc du fruit digne de la repentance. Produisez donc du fruit digne de la repentance. Et ne prétendez pas dire en vous-mêmes, nous avons Abraham pour père, car je vous le déclare que de ces pierres-ci, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Ann ale? Voilà, déjà. La cognée est mise à la racine des arbres. La cognée est mise à la racine des arbres. Déjà, la cognée est mise à la racine des arbres. Tout arbre, donc, qui ne produit pas de bons fruits sera coupé et jeté au feu. Mentnan, lè w monte nan vèsè 7 la, w ap pale, w ap pale de kesyon de, fè yon ti avanse ankò, travèse vèsè 8 la, mwen, produisez donc du fruit digne de la repentance. Voilà. Produisez donc du fruit digne de la repentance. Voilà. Donk, nou te trè lwen. La, nou te Island, Long Island, e pa vre? Nou te nan yon bon ti kote la. E se kouri nou t ap kouri pou nou vini. Donk, se te yon trè bèl ekip. Donk, nou wè se te yon onè pou nou te avèk moun yo, pou nou te kapab pataje avèk yo jwa yo, kè kontan yo. E sa nou te kapab rele chita ansanm nan, e pou nou te pataje pla ansanm. Donk, sa fè Bondye plezi. E aswè a, donk, n ap soti nan pla fizik natirèl la pou nou antre nan pla spirituel. Bien-aimés dans le Seigneur, pendant ces 2 semaines, nous interviendrons sur un sujet assez intéressant. Donk, se yon sijè ki trè enspire, ki mande pou ke lèjan kapab gen les reins solides. Les reins solides ke nou kwè nou prè pou n afwonte reyalite espirityèl. Se yon tèks ke mwen estime ki byen panse, ki byen reflechi, dans la mesure où li kouvri prèske tout, li kouvri tout Nouvo Testaman an, epi li kouvri tout la persévérance. Se yon tèm ki anglobe alafwa les œuvres physiques et l'enlèvement de l'Église. Se yon tèm ki gen alafwa tou la qualité de la persévérance et la quantité de la persévérance. Epi se yon tèm ki gen ladan l egalman les efforts collectifs et les efforts personnels. Aswè a, mo m ap mete an evidans lan, se la stérilité. Ann di sterilite. Ann nou di sterilite. Ann nou di sterilite. Donk, se sa m pral pale aswè a nan vèsè sa a. Donk, m ap gade vèsè a, pastè, m kontan wè w. M kontan wè pastè, m ap ouvri Bib mwen kounye a la. Depi Bib la fèmen, sèke m fin preche. Donk, m ap kite Bib la ouvri pou n al gade ansanm avèk mwen yon misye, yon jèn gason, misye rele Jean Baptiste. M a eksplike w poukisa yo rele misye Jean Baptiste toutalè. Misye rele Jean Baptiste. Misye ne de sacrificateur qui appartenait à l'ancienne alliance. Donk, papa misye se yon sakrifikatè e manman misye se yon pwofetès. Donk, misye ne antre finalman yon nèg ki pou Bondye, e ou gen Simeyon, ou gen Zakari, epi ou gen jisteman Elizabèt. Donk, misye fèt nan fanmi sa a, moun sa yo te konsakre tout vi yo à la gloire de Dieu. Elizabèt te gen yon pwoblèm grav, sè ke li menm li se kouzin, li se kouzin e Mari. Elizabèt te gen yon pwoblèm grav, li te frape pa la sterilite. Frape pa la sterilite, donk Bondye fè dè tan li pa pale avèk nasyon d'Israyèl. Donk, Bondye fè pase anpil tan li pa pale. Donk, pandan tou se tan Bondye pa pale a, Bondye pran lanp li, l ap chèche yon fanmi pou l anonse yon gras ki pral vini. Bondye ap chèche yon fanmi pou l anonse yon gras ki pral vini. Bondye ap chèche yon fanmi pou l anonse yon gras ki pral vini. Bondye pase dèzane, kèlke mil an pase, Bondye pa pale. Ò, kilè tèks sa pral ekri? Li pral ekri à la fin du retour des exils. À la fin du retour des exils, donk Bondye mete pèp la chita kounye a, tout moun lakay yo, epi Bondye fè yon silans, li pa pale ankò. Ou konn lè Bondye fè silans, li pa pale, gen 3 refleksyon ki genyen. Sa m ga Bondye? Poukisa? Kote l ap voye m? Paske depi Bondye pa pale avèk ou, ou se yon moun ki twouble. Donk, lè w abitye, yon moun abitye rele w nan telefòn, chak lendi li rele w, madi, mèkredi, jedi, vandredi, epi w wè l pase 2 semèn li pa rele w, 3 semèn li pa rele w, omwen se yon imen w ye, fò w enkyete. Fò w mande kisa m fè entèl, sa m gen a entèl. Donk, Bondye pral fè dèzane li pa pale. E pandan tout ces années de silence de Dieu, epi Dieu se cherchait à travers finalement ses promesses. M wè Bondye k ap chèche pwòp tèt li atravè pwomès la. Epi Bondye voye sa, li voye anj lan, Gabriyèl. Li di Gabriyèl, ou prale antre nan tanp lan. W ap jwenn yon mesye ki sou lotèl dè pafen, k ap ofri pafen pou pèp la. W ap pale avè l, ou pral di l konsa ke Letènèl, Letènèl pral fè l kado yon pitit. Lè misye rive, efektivman, li Zakari, li jwenn misye bò tanp lan, nan bò otèl pafen an, epi anj Gabriyèl salye misye. Li di, Bonswa. Misye di, Bonswa. Lè l tounen pou l gade, epi l wè se yon zanj k ap pale avèk li. Se pa nan dòmi, paske Bondye gen plizyè fason l ka pale. Li ka pale atravè lanati, li ka pale atravè dè revelasyon, li ka pale atravè dè sonj, li ka pale atravè dè vizyon, li ka pale atravè lèzot. Donk, Bondye gen plizyè metòd pou l pale avèk mwen. Si m moute yon machin mwen ann Ayiti, epi m ap sòti, ou konnen gen kamyonèt, epi pa neglijans, nonb de tan pou m te fè ap priye a, m pa fè nonb de tan ap priye, epi m prese met kostim sou m al travay. Epi pandan m moute kamyonèt la, epi m wè yon vèsè vin jwenn mwen. Pa gen yon moun ki wè vèsè a anndan. A ki moun ou konn Bondye ap pale la? Avè m. Li voye yon machin ki gen yon vèsè vin pale a avè m. Bondye ka pale a moun, Bondye ka pale a moun pa moun. Li ka itilize yon moun pou l pale avèk ou. Dezyèmman, Bondye ka itilize revelasyon. Ok, alò, aktyèlman, fò n pa konfonn sa moun ap di non. La plus grande révélation, c'est la parole de Dieu. Ok? Paske pa gen anyen yon moun ka di w si pa nan Bib la. Kèlkeswa sa yon pwofèt ap di, si pa gen referans biblik, bagay pa l li ye. Pa gen yon pawòl k ap odesi de la parole de Dieu. C'est la plus grande révélation. Mentnan, nan menm revelasyon sa a, Bib la di nan Amos 3:7, Dieu ne fait rien sans avoir révélé ses secrets à ses fidèles serviteurs. Donk, Bondye, li gen kapasite pou l revele nou des choses cachées. Donk, gen de moun ki konn ap poze m kesyon, Pastè Rodrigue, lè yon fi ap akouche, l ap akouche, epi l fè yon ti bebe, ti bebe a mouri, èske l sove? Èske ti bebe a sove? Èske l al nan lanfè? Repons lan m bay li, se nan Detewonòm chapit 29, vèsè 29. Les choses cachées sont à Dieu, les choses révélées sont à nous. Èske nou avèk mwen la, hein? Tout sa Bondye revele, li pou nou. Tout sa k kache pou kiyès li ye? Èske nou avèk mwen la? Gen bagay depi Bondye pa revele w yo, pa vin chèche yo. Si Bondye di l ap mare w, ou pa bezwen mande Bondye ki non li. Non! Depi l fin di w l ap mare w, tann mesye a. E si l al ba w prenon, pa enterese a prenon an. E pa tout moun ki ta renmen mennaj li, mari l rele Andre. Pa gen yon moun ki ta renmen mari l rele Jida. E m pral di w gen yon liv nan Bib la, depi yon predikatè ap preche l fò w tann li. Se sèl liv nan Bib la ki pa jwe, se liv de Jòb. Depi w manyen l, fò l eksperimante. Paske se yon liv de grande épreuve li ye. Depi w manyen l, Bondye di w preche ladan l, se ke l gen yon dimansyon l ap ba w. Èske nou avèk mwen la? Paske se yon liv dimansyon li ye, ou pa manyen l kòm pwezi, ou pa manyen l kòm literati, ou manyen l kòm eksperyans vivant epi veki. Èske legliz avèk mwen la? E sa fè ou wè ra moun, si yon moun vle gade pou l teste nivo lanmou l gen pou madanm li, pou pitit li, pou fanmi l, pou legliz, chèche pou wè si yon predikatè janm manyen Kantik dè kantik. Se moun ki gen lanmou k manyen l. E se moun ki gen madanm dèyè do l ki manyen l. E pa madanm an Ayiti non, mari isi. Non, madanm dèyè do, dèyè do. Paske Bib se yon liv ki frajil, ou pa ka manyen l konsa. Èske gen moun k ap tande sa m ap di a la, en? M vle pale avèk ou nan premyè sware sa. Nou pa gen anpil tan nou pral fè, paske nou pral navige sou sit vèsè sa a pandan tout semèn nan. Men aswè a, m pral mete w nan yon wout pou lè m vini demen swa, pou m di w sa m te ba w kenbe a prete m. Chak swa, m ap ba w kenbe yon bagay pou mwen chak swa. Chak swa. Epi Bondye voye anj Gabriyèl. Konbyen moun la ki ta renmen wè yon zanj vin pale avè l? Zakari bò otèl la. Zakari bò otèl la, epi Bondye pral deplase Gabri. Ban m sa k rive m. M te ba nou istwa sa deja. M te ba nou istwa sa deja. Epi bon, m te ba nou, m te eksplike sa isi a deja. Pandan m te al preche Kwadèboukè Meyè, epi m te bouke. M vin nan yon blokis, yon anbouteyaj terib. Epi m pran wout la apye, vès ki sou mwen an pèdi koulè. Epi lè m rive predikatè a, pa menm ban m tan pou m pran yon minit menm, li tou di m t ap tann ou, m bouke pastè, m bouke. Epi l tou ban mwen. M rale 30 minit m ap preche san reta, paske si m manke frennen m p ap gen fòs ankò. Epi lè yo mennen m lakay mwen, y al depoze mwen, madanm mwen te kite yon ti labouyi pou mwen. Epi m pa menm gen tan m ap pran labouyi a, dòmi ap pran m, mwen kouri al kouche. M te gen yon sèvitè nan kay la ki te akonpanye m. M pa janm bliye sa. Misye rele Pastè Bernard, se yon Timote m, misye te akonpanye m. Men misye tèlman wè m fatige, se misye k al met dlo nan douch la pou mwen. M fatige. M fatige. Paske m sot mache tèlman. M ap, si yon moun soti de Gérald Bataille pou rive Kwadèboukè apye, m pa jwenn machin. E je suis en 2004. Se an 2004 m ye, kote peyi a gon Bagdad, kote moun ap tire, kote gen pwoblèm, peyi a bloke. Epi menm mwen menm y ap tann mwen nan kwazad. Y ap tann mwen, e moun yo ap tann mwen, fò m rive nan kwazad la. E m pa ka, pou pastè a k ap pede rele m nan, m fèmen telefòn nan pou l pa konn ki kote m ye, pou l pa deranje, pou l pa dekouraje. M ap pran apye, m kite m ale, m ap pran apye. Tout wout la se manifestasyon, m ap kouri. Men se lè m konnen m fin rive, se lè sa a m ap mache. Epi, lè m fin rive bò, mwen rive bò tribinal Kwadèboukè a, epi pastè Bilda Robert, ki se respon aktyèlman Lig Biblik ann Ayiti, se misye ki t ap fè kwazad la. Misye di m, Sèvitè, kote w te ye? Nou ta fè emèjennsi, nou voye al pran w. Mwen di, pa gen kote pou machin nan pase. Misye pran m, li mete m nan machin nan pou m al rive nan kwazad la. Depi anndan machin nan, m kòmanse ap bay kout tèt. Paske m fatige, senti m pa posede m. Lè m fin preche, misye ap mennen m ale. La pa gen pwoblèm, l ap mennen m ale. Lè m rive anndan an, m fin manje ti labouyi a, m fin bwè. Epi m met tèt mwen sou de zorye. M di madanm mwen mete de zorye pou mwen paske m santi tèt la pa ka pran yon sèl zorye. M fèmen pòt la, m kadnase, byen kadnase. Epi m wè, m tande pòt la frape ko, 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 ko. Si kote m ye la, chanm nan, kote chanm mwen ye anndan kay, kote m te lwe a, pòt la frape, m pa ka al mande moun sa kiyès ou ye ankò. E w gen yon premyè, li pase yon premyè pòt, li pase yon dezyèm pòt pou l rive kote m nan. Non, m pa ka mande kiyès li ankò. Gade sa m di, antre! Epi m pa leve al ouvri takèt la non, m di antre! Epi pòt la ouvri, epi m wè yon zanj parèt sou mwen. Jan n ap gade la a. Jan n ap gade la a. Li di, Bondye voye di m di w, pou sa w fè aswè a, l p ap bliye w. L p ap bliye w. Bondye pran nòt de sakrifis sa w fè aswè a. Epi l di m di w, w ap jwi l, ou p ap pèdi sa. Se Bondye ki di w sa, ekri sa. Epi zanj lan vire, Pandan zanj lan vire, pòt la fèmen pou kont li. Kounye a mwen leve. M al gade sèvitè a, m al gade èske pòt yo ouvri. M pa wè anyen. M al gade lòt pastè a, m pa wè anyen. Sou kabann nan, se mwen sèlman k wè zanj lan. Epi, Bondye vle, epi m pa dòmi ditou ankò, m pa benyen ditou. Kounye a, mande m kot somèy pa ye. M gentan geri. Lefètke zanj lan antre anndan, tout fatig ale, se wè m wè fòs la ap antre, il donne de la force à celui qui est fatigué, il augmente la vigueur de celui qui tombe en dé. Se wè m wè tout zo m kòmanse remanbre, zanj lan depi l antre a l fin alimante m, sèvo m te fèb, li gentan plen, zye m gentan plen, zòrèy mwen gentan plen, vant mwen gentan plen, m santi m antre anndan kay la kounye a, m ap mache men anlè, m ap mande kote Bondye a sòti, kiyès mwen ye? Mwen di pou Bondye antre nan katye sa, pa gen moun ki wè l. Epi zanj lan di m, Bondye di m di w pa bliye sa ekri sa. Gon lè k rive w ap sot nan vèsè pou w wè Bondye fizikman. E pa tout tan w ap li vèsè. Gon lè pou di l'ange vint encampe autour de ceux qui le craignent, e pou di m te wè l. E pou di m te wè l. Lè bandi an kwaze avèk mwen, jen dènye, mesye yo kwaze avèk mwen, m pa panse anyen, anyen. Nèg yo rale zam yo tire, pa gen anyen k pati. Poukisa? Bondye te gentan di m konsa m ap jwi l. Di zanmi k chita kote w la, se yon revelasyon k mete w chita la. Di se yon revelasyon avèk yon pawòl. Gen bagay Bondye di w, ou mèt wè tan ap pase, se ou menm li te di l. Se ane k pase, men Bondye pa pase. Se semèn ki pase, Bondye pa pase. Se mwa k pase, men Bondye pa pa. Zakari, ou pral gen yon bebe. E nan jou k ap vini an. E Zakari reponn anj lan, Madanm mwen gen de obstak. Premyèman, li pa gen laj pou l ansent. Madanm mwen esteril. Anj lan di, Poutèt sa w di a, w ap bèbè. Moun pa doute de pwomès Bondye. E m vin di w, depi w pa ret kote Bondye mete w, w ap fè vi w ap mache. Gen anpil moun ki pa reyisi vi yo, pa ret kote Bondye mete yo. Jou w wè Bondye mete w kote l mete w la, ou pa gen dwa swiv moun, paske moun pa mache nan legliz moun mennen w, moun mache nan legliz Bondye mete w. Se sa k fè gen de legliz ou mache, se fanmi w, se kay ou, se kabann ou, se salon w, e sal a manje w, se kwizin ou. E pa yon zanmi k mete w la non. Di se Bondye k mete m la. Èske mwen preche aswè a, hein? Èske mwen preche? Èske mwen preche? Li di, w ap bèbè jiskaske pitit la fèt. Men zanj lan k al wè Elizabèt. Anj lan al wè Elizabèt. Li di, Elizabèt, sali. Ou pral pote yon bebe. Se li menm ki pral anonse Sovè a. Donk, nan jou k ap vin la, w ap ansent. Epi Elizabèt di, Mèsi, Senyè! Li di, M ap tounen vin wè w. Jou akouchman, m ap tounen. Men mari w bèbè. Paske l fè yon derespektan a Bondye. Li oze met Bondye an dout. M fè l bèbè. Mari w pral pale avèk ou pa dè siy. Men lè timoun nan ap sòti, n ap anlve bèbè a pou n fè l pale. Tank ke bebe a pral fè 9 mwa nan vant, epi mari w ap fè 9 mwa bèbè. M santi Bondye ap di m gen de moun ki la, mwen kwè l ap pale l bèbè. Paske gen bagay ou pa dwe fè Bondye. Gen de moun ki kapab fè nenpòt, men ou menm pou kote Bondye sot avè w. Gade yon moun, di fè respè a Bondye, tande, di sa, di fè respè. Gade kenbe men l, di fè respè a Bondye, tande. Ou pa konnen, lè Bondye chwazi yon moun, li jwe sou li. Gen de moun ki nan levanjil se yon touris li ye lap pase. Ou pa ka fòsel. Gen de bagay wap di li nan rèv li, li pa konn sa, pa fòt li, li pa konn sa. Paske li poko janm tande Bondye angajel. Moun Bondye angaje se li li konnen. E pou kote w sot a Bondye, ou pa ka fè Bondye nenpòt bagay. Epi jou akouchman an, men Elizabèt ki pral kap pouse bebe a. Pa bliye, Elizabèt non sèlman li pa gen laj pou l ansent, paske laj la depase, men dezyèmman, Li esteril. Li pa ka pote bebe. Bondye fè de bagay. 1, li fè laj a tounen laj nòmal. Dezyèmman, li retire esterilite a. Ò, gen 3 tip de esterilite. Gen esterilite fizik, gen esterilite mantal, gen esterilite familyal. Gen fanm ou sòti. Fò bay Bondye tout rès la pou l fè yon jès avè w. Gen fanm ou sòti fò goumen anpil. Ou mèt fè etid, w ap ret a moun. Ou mèt fè gwo etid, tout pòt fèmen sou ou. Paske depi nan desten fanmi an, gon bagay ki ekri sou sa. Men mwen Bondye di m a sa pou m di nou, se Bondye sèlman k ka ba w pase. Gen de moun pou ta ede, se li k ap ede w. Ou poze tèt ou kesyon, men kòman sa fè fèt? Al poze Bondye kesyon. Se sèl Bondye ki ka ba w pase. Je suis le chemin. Ann gade jou akouchman an non. M prèske rive wi. Ann gade jou akouchman an non. M prèske rive wi. Ti sa m pral ba w, m ap ba w li wi. Jou akouchman, men Elizabeth k ap pouse bebe a. M ap gade misye ki wè madanm ni k ap pouse bebe a. Epi misye ap souke tèt li. Epi misye wè menm zanj lan fidèl. Sa l te di Elizabeth? Jou akouchman an m ap tou. Konbyen moun la? Tande, sa Bondye fè a poko anyen. Li gon dènye sezisman li pral bay fanmi w. Gon sezisman ki pral bay nan fanmi w. Gon nouvèl ki pral pati nan fanmi w. Gon wòch Bondye pral woule. Non, sa tout moun gen ou genyen an, e poko sa Bondye ba w. Bondye pral gon bagay pou moun anvi fè foto al kanpe devan l. Pou moun di ban m pran imaj sa, ban m al pale de sa, ban m al di sa Bondye fè. Gen bagay Bondye fè pou ou, an verite, li pa ekri nan liv. Se pou moun mande pou l fè yon foto avè w. Gon nivo ou rive pa mande moun fè foto avè w. Ou pa sanble sa. Men gon jès Bondye fè, tout moun anvi pran kòm modèl, kòm echantiyon. Tout moun di men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Sa m t ap pale. Epi zanj lan pale, li di, Salut. E m ap gade Zakari k ap gade zanj lan. M ap gade Elizabèt k ap gade zanj lan. Epi ki salye zanj lan. Epi pandan bebe a ap sòti, anj lan di Elizabèt, mande yon adwaz. Nou konn sa k rele adwaz la? Ansyen ti tablo ki te konn pou timoun yo. Li di, pran yon adwaz, epi pran yon bagay. Di mari w pou l ekri. Epi, gade byen wi, pandan pitit la ap sòti, anj lan di, li pa di misye non, paske l sanksyone. E sa moun k ap di fi pa kapab dirije sèvis, se ri m ri w. Doktrin sa a, e doktrin k ap limite legliz. E fò moun yo ta mande m ke lè Kris te resisite, konbyen moun ki te rive nan tonbo a avan? M ta bezwen konnen èske se Pyè ki te rive nan tonbo a avan? Kiyès ki te rive avan? Pa fi yo? E m ta renmen konnen lè yo t ap pot Jezi, se pa yon fanm ki te pot Jezi. M ta renmen nou konnen sa, fi yo gen anpil valè nan Bondye, tande. Ok. Epi lè yon ministè pa gen fanm tou l manke. Li manke. Paske ou pa ka fè yon gason fè tout tan l ap fè manje pou w nan misyon. Fòk gon fi la. Men lè w gon pwoblèm ki rive nan misyon an, gen de ti te k pou sove w, se yon fanm ki pou ba ou l wi. Ou mèt maton pa ka ban mwen non. Epi zanj lan di, w ap rele l Jan. Epi di misye ekri. Pandan sa, epi pandan Elizabèt fin tande sa, epi Jan gon siyal pa revelasyon, se wè l wè l ap fè ji a. L ap rele Jan, ce qui signifie Dieu a fait grâce. Jan signifie Dieu a fait grâce. Sa Jan signifie Dieu a fait grâce. Sa Jan signifie? Konbyen moun konn Bondye fè gras sa? Li fè fanmi an gras, li fè Zakari gras. M deklare aswè a tout moun ki te gen yon malediksyon Bondye fè w gras. Tout moun ki te gen yon entèdiksyon Bondye fè w gras. Tout dlo nan zye k ap prepare kò l pou l ranvèse lafwa w, m tande Bondye ap di m aswè a, c'est la soirée de la grâce. M pa bezwen konn sa w te fè, m pa konn konbyen tan w te fè li, m pa konn nan ki koulè peche a ye. Kèlkeswa lè w te fè l, ane w te fè l, semèn w te fè l, m tande Bondye di aswè a, kisa l fè legliz la? Kenbe men zanmi an, di Bondye fè nou gras. Di Bondye leve sanksyon an. Li leve sanksyon an. Sa k t ap fè w kriye a, Bondye leve l. Sa k t ap fè timoun yo pa ka fè levanjil la, Bondye leve l. Maladi sa k t ap toumante w la, Bondye pran l. Gen pwoblèm ki t ap toumante w, gen maladi, gen pèsekisyon, gen dlo nan zye. Aswè a, lesyèl di, ou gen pou chèche l ou pa. Dieu a fait grâce. Lè ti gason sa fin fèt, tande, pa ba l bwè anyen kòm bwason alkolize. Misye ap gen wayòm pa l la, se Jouden an. Misye pral mouri de, li pral nouri de sotrèl e de bèt sovaj. Se avèk po bèt l ap fè rad li. Pa enkyete l pou mwen menm. Ministè misye ap gen yon lòt non. M ap rele Jan le Batiste. Se li k pral batize Tout moun k ap prepare chemen Senyè a, se li menm menm chwazi. Wi, se li menm menm ki pral batize Senyè a. M ap di chak moun ki la, Bondye di m di w, sa l ba w fè a, se li pou fè. Pa al mande, pa al mande entèl kisa w dwe pou fè. Sa w ka fè a, se li pou fè. Gen yon bagay ou fè w bouke nan wout, ou fache tout tan, e paske l pa pou ou. Men sa w ap fè a, ou pa janm fatige, ou pa janm bouke, ou pa janm dekouraje, ou gen jwa pou fè l, paske se li pou fè. Si etwal mwen yo ka pase, pase l. Se siye ta siye chè a, vin siye l. Se ankouraje ou ka ankouraje, ankouraje l. Se etwal ou ka pwòpte, pwòpte l. Se chè ou ka pwòpte, pwòpte l. Chak moun la gen yon ministè. Epi, gen yon dezòd ann Izrayèl. Ki dezòd li ye? Gen de gran pa, alò, alò, gen de gran kò relijye. Gen lè Farizyen, gen lè Sadiseyen. Pastè, ou di kot Farizyen yo sòti? Aprè retou degzil Izrayèl, epi gen yon pati moun ki di yo menm, yo separe avèk tout moun k ap apiye fo pwofèt yo. Yo di yo sèlman dakò avèk Moyiz. Yo rele Farizyen yo lè separe. Nèg yo sot nan foul la, epi yo kreye yon pati. Pati nèg sa yo, yo te okipe yo inikman de lobsèvasyon de la lwa de Moyiz. Gen yon lòt pati ki vini. Pati sa a, li rele lè Sadiseyen. Kote yo sòti? Nèg sa yo te senpleman ann Izrayèl, yo se de pati politik. Yo pa t la pou yo te reflechi si zafè relijyez, men yo te la pou yo te reflechi sur la marche de la cité, kòman site a fonksyone. Donk, se de pati, youn pou la relijyon, lòt la pou la politik. Farizyen yo okipe yo de la politik, alò ke Sadiseyen yo, yo okipe yo de la politik. Kisa Farizyen yo kwè yo menm? Farizyen yo kwè nan anj, yo kwè nan demon, èske legliz avèk mwen la? Yo kwè la lwa de Moyiz la nan fòm, yo kwè ke Bondye, si pou l pale yon moun, fòk moun nan e pami yo pou l sòti. Sadiseyen yo menm, yo pa kwè ni nan anj, ni nan demon, ni nan rezireksyon, yo kwè se yon òm politik ki pou ede peyi a. Epi men de zòm sa yo ki al wè, de pati sa yo al wè Jan Batis ki nan dlo a. Nèg yo di, nou vin wè w, mèt. Li di, poukisa nou vin wè m? Mwen bezwen konnen èske se ou ki Mesi a oubyen se yon lòt moun? Poukisa? 1, Yo pa jwenn non Jan Batis ekri nan okenn liv. Gen moun se lekòl k ap fè l, gen moun se Bondye k ap fè l. Ou gen dwa diplome nan seminè, ou gen dwa sètifye, ou gen dwa gen yon doktora. Men si Bondye pa ba w pase, ou pa ka fè anyen. Diplòm pa bay onksyon, se apèl ki bay onksyon. Èske mèt preche aswè a, hein? Èske mèt preche aswè a? Ou gen dwa gen yon vas konesans. Men si w pa gen jèn, ou pa gen konsekrasyon, ou pa gen apèl, w ap gen papye, w ap anpile papye sou papye, men si w pa gen apèl Bondye. Lè w gen apèl Bondye, w se yon moun atè. Men lè w gen papye sèlman, w se yon moun anlè. Se ou menm sèlman ki ka fè, pa gen moun ki ka fè. Paske lògèy la, li ede w ekspoze tèt ou twòp. W ap wè tout òm de Dye ki sot nan Bondye, yo gen yon jan yo ye. Yo prè pou yo tande moun. Yo prè pou yo ede moun. Yo prè pou yo pale a moun. Paske nan Bondye pa gen moun sòt. Nan Bondye pa gen moun sòt. Ou pa janm konn ki moun Bondye ap itilize pou l mete w deyò nan pwoblèm. Lapriyè pa gen dimansyon. Lapriyè pa gen diplòm. Lapriyè pa gen, pa gen sa m ta rele gradyasyon. Lapriyè rele gras. Lapriyè rele pwisans. Donk Bib la di priye san. Misye di se pa mwen menm. Moun ki gen pou vini an, m pa menm diy menm pou m pa delase soulye l. Epi moun sa pa lwen. Epi moun yo kòmanse, yo di Batis, Jan Batis sa konn fè. Li si te gen yon moun ki te konn pran de tinik pa pran l. Si yon moun la anvi bay, kòmanse bay. Si gen moun la k pa respekte otorite leta, respekte otorite leta. Si gen moun la k ap piye ak moun, ekstòs, pran ak fè moun nan men yo mal, kòmanse remèt yo. Paske moun k ap vini an, l ap mache avèk tout panye l nan men l, tout laye l nan men l l ap vannen. Tout sa ki pa dwat ap tonbe. E tout sa ki pa kanpe djanm ap tonbe. L ap vini nan wout la. Men pa mwen menm k ap vannen an. M sèlman la voix de celui qui crie dans le désert. Menm jan w wè, kèlkeswa jan w wè Bondye ap sèvi avè w, ou pa Bondye. Kèlkeswa jan w wè Bondye ap sèvi avè w, konn kijan pou w pale a moun. Kèlkeswa jan Bondye ap itilize w, pa pwofite de ministè w pou w ap blese moun. Kèlkeswa jan w wè Bondye ap pale avè w, se pa ou ki gen dènye mo a. Nou se yon bale, m fè zewo devan Bondye. M pa gen anyen m ka fè ki bon. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous. C'est un don de Dieu. Moun Bondye rele ki konprann sa k rele ministè, li gen imilite. Li renmen moun. E pou konn se yon moun sove, se lè moun ki rayi l la l renmen l. Sèvitè, si w renmen moun ki renmen w poko sove. Se pou w renmen menm moun ki leve kont ou an. E pou l wè nan ou yon moun Bondye chwazi. Si moun ki gen hèn nan w gen hèn tou, se de pèdi. E m deklare aswè a, kèlkeswa moun ki fè w tò, mande Bondye fòs pou w di Senyè padone l, padone l. A la kwa Kris di, Père, pardonnez-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. E pou gen kouraj, yon moun pile w, li pa ba w padon, e pou gen kouraj pou di sè mwen, gon bagay ki pase aswè a wi, m wè se lachè k ap travay, men m pa ta renmen sa rive ankò. Donk, se moun ki leve kont ou an pou salye l lan. Ou wè moun nan pa ka salye w, depi w se yon moun ki sove, se pou w prè pou w apwoche. E se nan kontèks sa Kris di, si l ba w kalòt bò kote bò dwat la, ba l kote goch la. Se pou w al kote l pou di entèl, m pa aksepte dòmi avèk hèn nan kè mwen, paske m se moun Bondye. E nan syèl nou prale. Ann pa kite dyab divize nou. M panse gen anpil moun aswè a, nou deja al twò lwen avè w, men se panse w k ap mennen w, se klas k ap mennen w, se kaye k ap mennen w, se diplòm k ap mennen w. Men w bliye gon kote w ka rive nan vi a, diplòm plis relasyon plis zanmi egal a zewo. E sèl Bondye k ka mete w deyò. Konbyen moun la ki prè pou l met moun deyò nan vi l? Kèlkeswa moun ki te anchene anndan kè w, si anndan kè w se yon komisarya, si anndan kè w se yon grann prizon ki fèmen moun, lesyèl di m di w aswè a, pete pòt la mete l deyò, pete pòt la mete l deyò, ke l te pitit ou mete l deyò, pete pòt la mete l deyò. M pa bezwen konn sa l te fè w, pete pòt la mete l deyò. Paske m wè Jezi pral vannen, si l pral vannen, si w gen moun ki nan kè w, w ap w ap tonbe. W ap tonbe. Epi Jan Batis, lè l moute nan vèsè a, nou wè vèsè 10 la, li di, m wè deja Jezi ap vini, li gen hach li nan men l. Kounye a, li deja miz a la rasin. Tout sa, tout ab ki pa pote fwi, y ap koupe yo, jete yo nan dife. Pastè Rony, kisa sa vle di? Bondye pa rele pèsòn moun kòm spektatè, kòm oditè. Bondye rele w vin travay. Ki fwi? Lè w se yon fèy, e pa ou menm ki pye bwa a. Vous êtes des sarments. Ou se fèy nan bwa a. Bondye mande w aswè a pou w bay fwi. Si w pa bay fwi, Bondye ap jete w. Se sa k fè n ap atake sterilite. Sterilite, lè yon moun nan Bondye, ou chita twò lontan, ou pa gen anyen pou w fè, ou di bon m al gad deyò a m wè sa k genyen. Fò chak moun legliz la gon bagay pou fè. Chèche yon gwoup pou rantre. Chèche yon bagay pou fè. Si w pa travay pou Bondye, Satan ap ba w travay pou fè. L ap ba w travay pou, l ap fè w veye moun k ap chante, l ap fè w veye moun k ap fè erè, l ap fè w veye moun k ap pale mal, l ap fè w veye moun k ap mache, l ap fè w veye moun ki abiye byen, l ap fè w veye moun ki met kravat, l ap fè w veye moun ki met talon kikit. Satan ap ba w travay. Èske legliz avèk mwen la? Chak fwa ke on moun legliz la, lè Kris rele w, li rele w vin travay. Nan 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 58 la di, travaillez de mieux en mieux. Et sachez que votre travail. Pastè Rony, kisa k rele fwi a? N ap tande sa k rele fwi a. Chak fwa w pote yon moun a la konvèsyon, se yon fwi de repantans. Chak fwa ou preche yon moun k ap travay kote w ap travay, epi moun nan repanti, se yon fwi de repantans. Pastè Rony, ki sekrè k genyen? Men sekrè k genyen an nan tèks sa a. Si w kanpe deyò a la, ou al nan travay ou nan katye a, ou preche yon moun, moun nan vin konvèti, Jak chapitre 5 vèsè 20, moun nan konvèti, li vin sove, men sa Bondye fè pou ou, li padone yon miltitid de peche ou te fè. Gen de peche ou pa t konnen ki te anbarase w, chak fwa yon nanm konvèti, peche w padone. E pa pèdi ou pèdi, se gen w ap gen. Èske legliz avèk mwen la, en? Mwen mande w jodi a la, an nou chèche ansanm dè zam pèdi. Chak fwa ke w preche yon moun ki konvèti, nanm moun nan sove, Bondye al gad dosye w, ou te gen yon bann peche ki padone. Èske gen yon kote nan mond lan ki ka padone peche w? Pa gen okenn kote nan mond lan ki ka padone peche w. Men mwen Jezi aswè a, li vle padone peche w. Lè w plonje nan la sterilite, 1, ou frape pa la parès, ou abandone pèseverans ou, ou abandone legliz ou. E Bib la di, n'abandonnez pas votre assemblée. Tout moun ou wè ki nomad, k ap sot nan legliz sa, k al mache la, sot la, al la, se de moun yo ki frape pa la sterilite. E m tande Bondye di m aswè a, l ap chanje sterilite a an fètilite. Sètadi ke tout moun ki anvi bay fwi, ou wè lè w kòmanse dòmi, ou pral wè gen de kantik k ap moute anndan lespri w. Depi w wè gen kantik k ap moute, konn se fètilite a k ap kòmanse. Bondye pral fè w fè, pral bay fwi, ou pral bay fwi. Premye fwi ou pral bay, ou pral kòmanse pa renmen moun nan. Ann di amou. Èske gen moun la k ap fè sa m ap di a, en? Èske gen moun la k ap fè sa m ap di a la? Ann nou di amou. Se pou preche ni moun ki renmen w, ni moun ki pa renmen w. Se pou nou pwodui des fruits dignes de repentance. Chak fwa ke w preche yon moun ki konvèti, moun sa sove, epi nanm moun sa, moun sa sove, epi gen yon bann peche ki padone. Nan Lik chapitre 21, vèsè 19, Bib la pral di, non sèlman lè yon moun atache nan pyebwa a, ou gen yon pèseverans ki etone moun, e pa sèt pèseverans, nanm ou sekirize. Byeneme, kisa yon moun ka bay an echanj avèk nanm ni? Anyen. Pa gen anyen ou ka bay nan vi sa a pou sove nanm ou. Matye chapitre 16, vèsè 23. Kisa n ka bay an echanj pou nanm nou? Kisa pral fè yon moun si w ta posede lemonn antye, si w ta pèdi nanm ou? Aswè a m vin mande w pli gran trezò pou w veye sou nanm ou. Pa gen anyen ankò nan monn nan w ka fè. Ou achte rad sa, gon lòt moun k achte l. Ou achte soulye sa, gon lòt moun k achte l. Ou achte machin sa, gon lòt moun k achte l. Ou achte kay sa, gon lòt moun k achte l. Men m ap poze yon kesyon, ki kote si w pèdi nanm ou ka achte l? Sa vle di ke ou pa ka konfye nanm ou a nenpòt moun. Di zanmi an, di zanmi an, veye sou nanm ou. Di veye sou nanm ou. Ou pa ka konfye nanm ou a nenpòt moun. Fò w gade si moun nan sove, ki vi l ap mennen, ki konpòtman l, ki konduit li. Poukisa? Paske rach la deja nan, li deja tou pare, li pral ranvèse. E tout semèn sa a, m pral di w sa k pral rive. M pral di w sa k pral rive. Depi lach, depi Bondye kòmanse gen rach la nan men l, nan men l la, li pa bay tèt nan pou granmesi. Sa vle di ke gen de moun ki la, lè w rive lakay ou kòmanse mete jenou atè, di, Senyè, pami tout pyebwa, pami tout branch ou pral koupe a, pa bliye m non, m pa ladan l. Paske gen branch ki pral koupe. E lè branch lan koupe, gen lòt branch k ap parèt. E m pa ta swete pèsòn moun la tonbe. Se yon gwo jijman ki la a wi. Se yon tèks jijman ki la a wi. Fò nou kòmanse reflechi wi. Sa se yon gwo jijman ki anonse pou legliz la. Sa vle di gen de moun ki la a, nou pa ta dwe di l non, nou ka pa lwen pou n pèdi l. Egzanp, Jida se te yon fèy, se te yon branch nan pyebwa a. Èske rach la pa t koupe l? Li koupe l. Nou raple sa? Nou raple sa? Nou raple sa? Ban m yon dezyèm moun. Ananyas e Safira, èske yo pa t yon branch nan bwa a? Sa k pase? Rach la rale l, li koupe l. Tout zye brake sou mwen. Ann fè yon ti efò. Jezi monte alakwa. Jezi monte alakwa. On dwa, on bra adwat, on bra agoch. Gade byen wi. Gen de brigan ki gen menm chans, menm posibilite, menm jou, menm okazyon, menm è, menm dat, menm ane, menm Sovè a. Gade pou w wè. Jezi alakwa. Gen youn ki prale, gen youn k ap rete. Gen youn rach la ap koupe, gen youn rach la ap pran. A! Menm posibilite. Yo tout vekse Jezi. Toulède. Toulède vekse. Toulède vekse. Toulède imilye Kris. Men gen youn ki di, Senyè, men nou menm e sa n fè n ap peye. Men ou pa merite anyen pou w la. Men souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton règne. Jezi gade misye. Li di, aujourd'hui même, je te le dis, tu seras avec moi dans le paradis. Lòt la di Kris, si donc tu es le Christ, desann kwa a. Ou va sove tèt ou, epi ou va sove. Di l fò. Li maledve. Maledve. Tout fèy ki pral tonbe, fèy ki awogan. L'arrogance est une mauvaise feuille. Lògèy! Mauvaise branche. E aswè a m pa kwè m gon trè movèz branch la. Tout se bòn branch. Men, pa kite materyalis fè w pèdi plas ou. Pa kite richès de ce monde fè w pèdi plas ou. Pa kite privilèj sosyo fè w pèdi plas ou. Pa kite ran sosyal fè w pèdi plas ou. Paske m wè Jezi kanpe ki di konsa ke Arach men nan men tout moun ki chita legliz lontan ki enpeche moun pwogrese, m ap koupe l. Lapè Bondye avèk nou. M ap tèmine sou yon gwo dega ki pase. Yon gwo dega ki pase ann Izrayèl. Bondye bezwen sove Ezayi. Men Ezayi tèlman byen awozyas, Bondye pa konn sa pou l fè pou l sove Ezayi. Epi granm maten gon foli ki pran Ozyas. Ozyas bliye si se wa li ye, li pa pwofèt. 99 sakrifikatè kanpe ki di Ozyas li pa pèmi yon wa pou ofri pafen sou otèl la. Ozyas di se wa m ye. E men Bondye t bezwen vin avèk Ezayi. Ezayi tèlman kole nan Ozyas, Bondye poko ka fè l. Epi pandan Ozyas antre nan tanp lan, epi lèf sot nan syèl la. Li desann sou Ozyas, Ozyas te pre. Misye al mouri nan yon ti kay akote a. Misye fè 52 zan ap mache a Bondye fidèl. Epi yon granm maten, 52 mwens 52 egal a konbyen? Zewo. Yon granm maten. Epi rach la pase pran li. Depi w pèdi plas ou, rach la ap mete w deyò. Epi li jete l san kite tras. Epi kèlke mwa pita, pandan Ezayi nan dòmi, epi l wè gen yon pèsonaj ki sot nan syèl la k ap desann. Lafimen, lafimen ap pwopaje. Epi l tande yon kantik k ap chante anndan lafimen an, Sen, sen, sen est Letènèl dèzame, tout latè est pleine de sa gloire. Lè vwa a fin pale, Ezayi wè pèsonaj la, epi misye gade, epi l wè serafen yo k ap desann. Serafen yo, se yo k pi pre Bondye, yo la pou bay Bondye glwa. Misye wè serafen yo k ap, misye ap gad serafen yo, misye ap gad avèk tout kòtèj li, pou yon sèl òm, pou Bondye pran tout syèl la, tout sa glwa, pou l desann. Èske w konn valè w? Valè w pa ekri nan liv, e nan men Bondye l ye. Valè w nan men Bondye l ye. Pa kite moun di w pa gen valè, w gen valè. Si Bondye ka pran tout zanj li pou l vin wè w lakay ou, pou l vin pale avè w, e paske w gen valè. E piske w gen valè, fò w ka gen yon pwojè. E piske w gen yon pwojè, le syèl di m di w aswè a, li gen pou fè w kado yon jwa total. Gen bagay k ap fè w kriye jodi a, ou gen pou chèche l pou w pa wè l. E m deklare aswè a, e piske w nan pyebwa a, fò w bay fwi. E piske w nan pyebwa a, fò w bay fwi. Ou pa bezwen pè lavi a, moun k ap di je lavi a Letènèl dèzame. Sèlman. Philippiens chapitre 3 verset 16. Au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. M pa ta swete pèsonn moun la pou Bondye rache l. C'est le jugement des œuvres. E demen swa m pral montre sa k pral rive. Jugement des œuvres pral kòmanse. Bondye pral epwouve legliz la, Bondye pral evalye legliz la. C'est l'année de l'évaluation. E pa mwen ki vin a tèm nan e nou k bay li. Mesye nou al dèyè tèm nan byen lwen. E l ap rive anndan legliz la, Bondye pral evalye tout moun. Tout moun pral evalye. Bondye pral ba w nòt nan dòmi. Li pral di w gen dizan legliz la, w gen dizuitan. Ou pa regle anyen pou mwen. Ou gen kenzan legliz la, ou gen kenzan ap dekouraje moun. Ou gen vennkatran legliz la. Ou poko janm pran angajman pou antre nan yon gwoup. Ou sèlman di w se entèlektyèl. Sa sa vle di entèlektyèl la? Se tèt ou ye. Ou sèlman di w se yon kontab. Sa sa vle di yon kontab? Ou sèlman di w se yon enjenyè. Sa sa vle di konsa? Nan ministè Bondye pa sa ou bezwen. Li bezwen dezaple. Sa e pou le sosyal. Men pou espirityèl fò gen tan. Ala bèl bagay lè yon moun bay tout sa w ye nan Bondye epi Bondye leve w an diyite. Ou wè lavi a, ou konn kòman sosyete fonksyone? Li trè egzijan, li pa mande w anyen. Ou wè sosyete a? Pou w antre anndan l, antre anndan l, Fò gen tout sa w bezwen pou antre anndan l. Men lè Bondye fin leve w, yo tout bezwen w. M vin di w la, mond lan souse moun, men Bondye repare moun. M pa gen yon moun la k ap pèdi, men w a chwazi konn ki kote w vle ale. M ap mande Senyè a nan predikasyon semèn sa a pou l egzèse pasyans anvè w ankò. M ap mande Bondye sa nan semèn nan, paske tèm nan fò pou mwen, tèm nan ban m pwoblèm. Pito se nan kwazad m t ap preche l, m t ap byen preche l. Men kè w ka kase, paske kè m ap kase tou. Sa vle di gen moun la, m ap mande Senyè a, menm se tren lanmò a rapid pou l kanpe l. Li anndan tèm nan tou wi. Si Bondye wè ou pral pèdi nan 3 zan, li ka rele w wi. E kòm ou gen timoun ki ta renmen jwi w, m ap mande Bondye pou tren an tounen. Poutèt sa, aswè a, m ap fè apèl a tout moun ki pa si yo sove, vin jwenn mwen devan chè a. Tout moun ki pa si yo sove, paske hach la, li deja nan pye bwa a. Pa gen anyen k pa di w aswè w al dòmi, se yon dènyè fwa w pase sou latè. Dènye dòmi w. Si w pa twò si de tèt ou, vin devan chè a. Vin devan chè a pandan m pral chante kantik sa a. Paske tèm nan fò. Mesye, nèg ki vin ak tèm nan, bagay terib wi. Ou konn ap tande tèm nan lontan, konn ap jwe avè l. Se yon tèm ki di Bondye pral fè, pral gon fèb rès legliz la. E m ta renmen chak lè m ap vin la m wè nou tout. M ta renmen wè nou tout. Men jan tèm sa ye la, li di w, kite sa k mal, fè sa ki byen. M fin preche a. M fin preche. M fin preche. Ayis, n ap chante yon kantik pou n rele moun. Si w pa si de sove, w vin jwenn mwen devan chè a. Pa kite pèsòn moun. Pa gon moun la k konn lè l malad. Pa gon moun la pa konn lè l malad. Depi w kòmanse gen sentom, kò w, gòj ou kòmanse ap grate w, zòrèy w ap fè w mal, je w kòmanse ap fè w mal, ou gon bagay k ap fè w mal kanmenm, pa vre? Aswè a, ou gon bagay k ap fè w mal. M ap chante kantik sa pandan tout tèt bese. Si w pa twò si ke w sove, vin kanpe devan chè a. Depi maten m wè se yon bagay k ap rete legliz la, m wè se yon de dizyèm k ap tounen, se yon de 10%. Sa vle di ke Bondye gon bagay l ap chache legliz la. Gen yon seri de moun k ap sèvi Bondye, men gen yon seri de moun legliz la ki lage bagay la, ki bay Bondye vag. Mwen sonje byen ki jou li te delivre. E mwen konnen mwen fini avèk peche. Li pa t vin pou l kondane m, e li pran pasyans avè m, jouk yon jou m oblije wè limyè. Vin rapid. Delivre, delivre, wi mwen sove nan peche pou toujou. Delivre, delivre, wi mwen sove nan peche pou toujou. Mwen sonje byen ke sa pa te fèt fasil, e mwen te reziste ak Jezi anpil. Li pa t vin pou l kondane m, e li pran pasyans avè m, jouk yon jou m oblije wè limyè. Delivre, delivre, leve men w, delivre. Wi mwen sove nan peche pou toujou. Delivre, delivre, wi mwen sove nan peche pou toujou. E se poutèt sa m ap chante pou Jezi. E kè mwen plen e nanm mwen gen yon frechè. Mwen pa ka pè fò m chante, mwen vle mouri ap chante. Alelouya, m delivre pou toujou. Delivre, ann nou kanpe. Wi, mwen sove nan peche. Delivre. Pa gon moun nan sal la, pa gon moun nan sal la ki santi ke li gon menas sou tèt li. Pa gon moun la ki santi sa. Ou pa bezwen wont pèsòn moun. Le salut est personnel. Pa gon moun nan sal la ki santi ke si Jezi pran rach la aswè a, pa gen krent. Depi w bay, depi w donnen, pa gen pwoblèm. Depi w donnen, pa gen pwoblèm. Men m pa ta swete pa wè yon moun la. Senyè, fè gras. Senyè, fè gras avèk tout asanble a. Ou envesti nan asanble a deja. Kèlkeswa peche k kanpe nan vi nou an disparèt li. Senyè, ba nou de jou ankò. pou n ka temwaye non w. Men piske rach la gentan la, e w pa t fè rach la vin pou granmesi, padone nou. Fè legliz gras o non de Jezi.